mwen anpil moun ap di bourik de latalay blaze m. Antouka bourik de latalay se yon ti jèn podyab k al jwe. Se Izolan k achte tenis pou li. M pa kwè m pral nan konpetisyon avèk bourik de latalay. Se yon ti jèn gason k ap mande gason machin. Sa w di m la? E bourik de latalay tou, e masisi l poko jwenn pou l fè masisi wi. Depi w wè se nèg ki bezwen machin, k ap kriye pou machin, k ap mande moun ki pa gen machin machin, ou wè nèg sa, e masisi l pa jwenn pou l fè. Ou wè si Gracia te di misye l ap kraze l pou machin, li t ap kite Gracia kraze l. Sa w di m la? Gracia genlè pa t konnen misye se nan gason tou. Si Gracia te konnen bourik de latalay te nan gason, Gracia t ap kraze li ba l yon vye machin wi. E klè monchè. Paske tande byen, lavi a se tann. Ou wè sa m di w, respè a. Ou wè gon bagay ki rele respè avèk fyète. Ou ka kale kò w sou tout moun. Se mwen menm. M fatige. M gen respè m ak fyète m. Ou wè lè m te grangou, m soufri grangou. M pa janm mande moun. M gen moun pou m mande tou. E m gen moun wi. M gen moun pou m mande lè m grangou. Chak moun gon bon zanmi. M te gon bon zanmi. M te gon bon zanmi. Lè m grangou m pral di yo m grangou la wi. Yo m bezwen sa wi. M te gon bon zanmi. Chak moun gon bon zanmi nan vi sa. M pa kwè Bouk de Latalay nan nivo pou l ap mande Guy Wewe machin paske Guy Wewe pou tèt pa l nan grangou. Guy Wewe grangou pou tèt pa l. E Guy Wewe li menm se Uber l ap pran nan lakou Miami. Ou pa ka mande Guy Wewe machin ou mèt yon ti bwat jina. Kòmsi ou wè se yon nèg la ki pa kwè nan talan l. Sorry. E si Bourik de Latalay te kwè nan talan l, li t ap konnen tout bagay sa ap vini. Tout t ap machin, kay, depi w gen talan tout ap vini. E paske misye konnen li pa gen talan, se yon ti vòlè, se yon ti visye vòlè radyo machin. Se yon ti vòlè k ap vòlè tenis moun. Alò tande byen, tande byen, depi w gen talan gen bagay ou fè li make nan vi w. E videyo sa rete la, kote misye ap mande Guy Wewe machin, ou te mèt se yon bwat jina 4 kawotchou. Bon, Guy Wewe pou tèt li pa gen machin. Guy Wewe se moun l ap mande woulib. Lè w se yon jèn gason ki gen talan, travay ou pral ba w machin. Travay ou pral ba w kay. E sa misye di a la, l ap regrèt li. Si misye kwè nan talan l. E travay misye ka ba l nenpòt 70 machin, 80 machin, nenpòt 500 kay. Paske misye gen talan. Kwè nan talan. E pa mande moun fè w kado machin. Travay pou w gon machin. Ou konprann sa m ap di w? Mwen m pa nan polemik avèk Bouk de Latalay, se yon timoun podyab, e se yon timoun podyab ki fèk vini. Misye poko menm moute avyon nan vi l, misye poko kaka nan avyon, gen bagay misye pa konnen. Sa w di m la? Gen bagay misye poko wè nan vi l, misye ap viv Ayiti, l ap dòmi nan fènwa, nan blakawout. Men la m lakay mwen la, m ap bwè chanpay, m ap rilaks mwen, m pral dòmi, m ap viv nan 18 pyès kay. E m kwè polemik e oubyen kòmsi si misye bezwen bèl l ap tèks mwen. Jimmy Danger mete limyè sou mwen m pa gen pwoblèm m ap fè sa pou li. Men si l gen foli frekan e non li p ap bon pou li. Paske mwen m chita deja. M se grenn nèg k ap fè cho la k gen Rolex 40 000 dola nan men m. E pa djòlè m ap fè. M se grenn nèg k ap fè cho la.